Mwen salye tout moun, kòman nou ye? Se David El Políglota ki antre lakay nou jodi a la. E mwen pa vin rete anpil, mwen pote yon videyo pou nou kote ke yon Ameriken ap pale de lekòl, lekòl tradisyonèl la sitou, lekòl ki te la depi dan lansyen tan ki toujou la, li pi mal pase le sèpan ansyen dan la Bib. Ok, e Ameriken ap pale de lekòl sa a, li rele l an jijman. Mwen tradui l, mwen tradui l, mwen tradui l pou nou. Sa m fè pou nou, se ke m ap kite nou tande l avèk tradiksyon anba. N ap ekri tradiksyon an. N ap ekri l, sa vle di n ap poz videyo a. Epi pou nou ka ekri sa ki anba yo, an kreyòl, ok? Annapre, n ap regade videyo a ankò k ap pase lantman pou nou ka tande angle a. Men se plis pou nou kapab teste nivo ekout nou nan sa ki rele angle a. Nivo ekout nou pou nou kapab teste l. Epi, n ap tande l lan, apre m ap relage l rapid ankò, san tradiksyon, paske n ap gentan ekri tradiksyon an. M espere ke n ap gentan ekri tradiksyon an, ok? Se trè enpòtan. Nan yon lòt videyo, e m p ap pase tout nèt, paske videyo a long, se yon bout mwen pran. Nan yon lòt videyo, m ap reba nou, m pral repete mo yo, m pral repete yo avèk misye, m ap repete yo pou nou kapab tande yo. Mwen espere ke n ap aktif, n ap aktif pou nou kapab swiv videyo sa, pou nou kapab aprann de nouvo mo. Gen moun k ap di, oh, men menm kote m gen nivo pou m ka gentan nan bagay sa yo. Non, pa gen bagay konsa. Lè w pati al nan Ozetazini, ou pa pral di moun nan, men m pa ko fò non, pa pale tèl bagay avè m non, pa pale tèl sijè avè m non. Ok, lè moun nan ap pale avè w, li pa bezwen konnen ki sijè w konnen, ki sijè w pa konnen, se pale l pale avè w, paske vi reyèl la pa gen kesyon de, se ti bagay bazik wi, ti bagay de baz, ah, ti bagay de baz. Pa gen bagay konsa, ok? Vi reyèl la se pale w pale a moun nan, jan w dwe pale avè l. Moun nan dwe ka reponn ou. Se konsa l ye. Sa vle di pa gon kote pou moun nan kòmanse aprann. Ok? Li pa gon kote pou l aprann. Ou di, pa gon kote pou di konsa, kòmsi lang lan gon pwent. Lang pa gen pwent ladan l, ok? Bon, m espere ke nou pral santi nou byen nan videyo sa. E pataje l, abòne avèk nou pou nou kapab aprann plis bagay. Mèsi. Albert Einstein once said, "Everybody's a genius." Albert Einstein once said, "Everybody's a genius." But if you judge a fish by its ability to climb a tree, But if you judge a fish by its ability to climb a tree, it will live its whole life believing it will live its whole life believing that it is stupid. That it is stupid. Ladies and gentlemen of the jury. Ladies and gentlemen of the jury. Today on trial, we have modern day schooling. Today on trial, we have modern day schooling. Glad you could come. Not only does he make fish climb trees, Glad you could come. Not only does he make fish climb trees, but also makes them climb down. But also makes them climb down. And do a 10-mile run. Tell me, school, are you proud of the things you've done? And do a 10-mile run. Tell me, school, are you proud of the things you've done? Turning millions of people into robots, do you find that fun? Turning millions of people into robots, do you find that fun? Do you realize how many kids relate to that fish? Realize how many kids relate to that fish? Swimming upstream in class, never finding their gifts, thinking. Swimming upstream in class, never finding their gifts, thinking they are stupid, believing they are useless. Well, the time has come, no more excuses. I call school to the stand and accuse him of killing creativity, individuality, and being intellectually abusive. He's an ancient institution that has outlived his usage. So school to the stand and accuse him of killing creativity, individuality, and being intellectually abusive. He's an ancient institution that has outlived his usage. So Mèsi pou tout moun ki t ap tande l yo. E mwen espere ke nou ekri yo, nou ekri tradiksyon an. Epi dezyèmman, mwen espere tou ke nou eseye te tante, alò, eseye teste e tande nou. Èske nou tande? Èske nou tande de sa k t ap di yo la? Ok, sa k fè m pase l lan, m pase l rapid epi m pase l lan pou nou kapab eseye tande. Ok, m espere ke nou te eseye teste ekout nou. Epi kounye a mwen pral pase l byen rapid e pa bliye lòt videyo a, mwen espere ke nou tout ap la tou. Lòt videyo a m pral tradui l pou nou. M pral, alò, repete l pou nou. M pral repete apre misye pou nou. Ok, chak sa l fin di, m ap di l pou nou, pou nou kapab pran mo yo. Epi m ap ekri mo yo tou pou nou, pou nou kapab ogmante vokabilè nou. Ok? Sa a, pa bliye, se yon tès ke l ye. Ok? Se yon tès ke l ye. Mèsi, mèsi, bye. Albert Einstein once said, "Everybody's a genius. But if you judge a fish by its ability to climb a tree, it will live its whole life believing that it is stupid." Ladies and gentlemen of the jury, today on trial we have modern day schooling. Glad you could come. Not only does he make fish climb trees, but also makes them climb down and do a 10-mile run. Tell me, school, are you proud of the things you've done? Turning millions of people into robots, do you find that fun? Do you realize how many kids relate to that fish? Swimming upstream in class, never finding their gifts, thinking they are stupid, believing they are useless? Well, the time has come, no more excuses. I call school to the stand and accuse him of killing creativity, individuality, and being intellectually abusive. He's an ancient institution that has outlived his usage.